Jodi a se dimanch, dimanch 26 jen 2022, e nou santi n kontan, se avèk anpil fyète e pou nou rejwenn fanmi e lekòl e Lokita Maison Ménagère ki bel e byen sitiye e Mòn Wouj, ebyen nou la pou nou kapab pote tout palpitasyon pou ou. Deja nou deja nan kay lan e ke nou ap fè tout bagay, donk nou pral envite w wè kòman sa ye nan Lokita Maison Ménagère. Non, pandan y ap fè sa la, de twa grenn sèlman ki pou la. Kote men mete. Ap vide sa, fè sa, ap vide sa. Fè kòmsi w ap vide, pa Men pa fè pou nou non. Ba mesye paske l te fè pou nou. Mezanmi, pito m te fè l sou fou a. Fè l sou fou a pito. M te fè lòt la sou fou a. Bon, fin fè videyo a, madanm. Pa voye. Pa gen fou. An al fè lòt la sou fou a. Anyen ankò. On ti kou, wi. Ale nan mitan mitan. Kanpe bò fou a. Kanpe la. Clarissa bliye sa li t ap ede nou fè la wi. Ban m yon ti espas la, silvouplè. La bay kraze. Mande Ismaël alimèt la pou mwen fèmen. Li limen, wi. Li limen. Non, m bezwen l la. Se sa retire yo ta retire yon ti bagay sa. Si se menm jan l ap brile, paske anba yo poko chanje, anba anba. Men èske yo pa retire tout chou a? Sa prèske bon. Mou yo mou konsa. Men sa yo brile. Ah, kot gato nou an? Eh, men gato nou an. Tonbe, tonbe. Tonbe, tonbe ki kote? Anndan fou a. Madanm nan di pa gen pwoblèm. Se li ki te di pa gen pwoblèm. Se li ki te di pa gen pwoblèm. Jiska prezan nou toujou sou plas, e toujou sou plas pou nou pote e tout palpitasyon pou ou, tout imaj Lokita Maison Ménagère e ki sitiye a Mòn Wouj. Donk nou pral fè wè e nou la, nou la wi, nou la, nou la men nou. E jiska prezan, se ke nou toujou la, nou pral eseye e pote tout imaj yo pou ou, nou pral fè wè e kòman bagay yo pral ye e nou ap gen chans tou pou nou pale ansanm avèk direktris e Lokita Maison Ménagère pou nou kapab wè kòman e tout bagay yo yo menm y ap fèt. Donk se sur ke lè ou chwazi Lokita Maison Ménagère kòm lekòl de fòmasyon, donk ou pap regrèt. E n ap kite w viv imaj yo, kòman tout bagay yo, yo menm y ap fèt pandan ke w ap kontinye monte e sou rezo yo, Facebook, YouTube, Instagram, TikTok e Twitter pou w pase e chwazi e sa k ap fè w plezi an nan Lokita Maison Ménagère. Nou met peti pwa nan, nou met peti mayi nan, epi peti pwa. Men gen moun nan ki fè senp, yo pa met anyen ditou. Ok? Senp, san anyen. Tout sa yo se ekonomikman moun nan fè ekonomi. Ou konprann? Madam Loquet, èske ou ka ban nou yon ti detay de sa k ap prepare la jodi a? Bonsoir Dave, merci beaucoup dèske ou prezan aprèmidi an, ou vin gade travay nou ke n ap reyalize. E Lokita Maison Ménagère, objektif nou se aprann medam yo nan yon ti tan pou yo ka prepare dè mè. Lè m di dè mè, dè resèt, dè pla, kèlkeswa kote yo rive pou yo kapab fè. Tankou jodi a, nou gen plizyè resèt ke n ap reyalize. Nou gen chiktay aran, nou fin prepare deja, chiktay mori. Sa se chiktay mori n ap prepare. Nou sot fè aran deja, nou gen gato ki nan fou, nou gen kònè ki nan fou, nou genyen petit mouchoir doré ki deja prepare, nou gen tant d'autres plats ki deja prepare, donk n ap fini pou n kapab fè ekspozisyon sou tab la pou elèv mwen yo, pou medam mwen yo, nenpòt ki kote yo pase, donk pou yo kapab, pou m fyè de yo, pou yo kapab repwodui ke sa m ba yo a. Èske w ka al fè yon ti vizite ansanm avèk nou nan lòt pla ki deja prepare yo? Nou prè, men n ap travay la, n ap voye medam nou yo akonpanye w pou fè vizit la. Dakò. Ok, èske nou ka di m. La nou gen yon sandwich hot dog. E n ap vini la. Pi devan, la nou gen petit mouchoir doré. Petit mouchoir doré. Kòman petit Petit mouchoir doré. Ak kisa nou prepare petit mouchoir doré a? Petit mouchoir doré a, nou bezwen yon pen tranche. Epi nou bezwen yon fas avè nou fè avèk vyann mouli. Nou bezwen sòs tomat. Pi nou bezwen yon fwomaj kraft rache. Aprè, lè nou fin prepare l nèt, nou mete l nan fou. Men nou wè w ap pale san ezite, èske w se yon etidyant oubyen? Wi, mwen menm se yon etidyant e Lokita Maison Ménagère. Konbyen tan ou genyen nan fòmasyon an? Apèn nou pral gen yon mwa nan fòmasyon. Waw, se gwo koze. E pa gen lòt ankò ki gentan prè? Wi, vini. Oh, gen, gen, gen. Cookies aux cerises. Kòman ou di sa rele? Cookies aux cerises. Kizo? Cookies aux cerises. Ah oh, tèt chaje. Pa gen ankò, pa gen ankò. Èske nou ka ban m yon ti detay de cookies aux cerises sa? Kòman nou prepare? Pou prepare cookies aux cerises la, w ap bezwen pat la dabò ou prepare l ansanm avèk e beurre Marianne, beurre Rikamesa. Lè w fini ou melanje l, ou melanje tout ansanm, ou mete yon ti sik ladan l nan pat nan e pat la, ou mete farin ladan l. Lè w fini ou bat tout, ou pétri tout ansanm. Donk a ce niveau, yon mwa de fòmasyon, nou la pou konbyen mwa? 6 mwa. 7 mwa. Pa bon nan 7 mwa, rete nou ankò 6 mwa, pa vre? 6 mwa. Tèt chaje. Ou mete ti ji seriz la ladan tou. Ok. N ap eseye vizite gato. E bonbon ou gato? Ok. Ok, yon ti detay avèk yon ti vizyalizasyon sou gato. E sa se kònyè oubyen kònè? Kònè. Ah bon, se gwo koze. E kote gato ye la madam? Men gato yo. Men madam Lokèt wi. Men gato yo. Men gato yo n ap prepare la. Ok. Men m konn wè gato se dekore yo dekore yo. Kòman? Nou pral blanchi yo talè lè yo frèt. Ah bon, tèt chaje. Mwen te panse son bagay konsa konsa wi madam Lokèt. Non, depi Jezi non bagay, li pa ka konsa konsa. Se gwo koze. Amen wi. Ay, banm fon ti verifye andan, banm pran kèk priz. Pran fouchèt pou mwen, Fedline banm fouchèt. Fedline! Pran fouchèt pou mwen. Fin prepare, donk n ap dekore, m gen pèsi frize. Pèsi frize a. M pa wè si se an Pèsi frize a. Gaël, se Narcisse. Wi, donk se li menm ke n ap dekore. Paske preparasyon se yon bagay, patisri mache avèk dekorasyon. Donk ou pa ka fin fè resèt la pou pa dekore l. Donk la gon estetisite ki fè l pli bèl. Ou vle fè m konprann, bote pla a se lè w dekore l. Bote a, dabò se lè w ap manje l la. Epi aprè dekorasyon se yon lòt bagay. M pral manje pou m wè kòman bagay yo ye. Avèk plezi. Tèt chaje.